Byenvini sou chanèl Pawòl Vivan, pran son w, pran tan w pou tande kote Bondye te pran anpil moun ki te plis kwè nan dyab, ki panse Bondye pa t egziste pou yo men li te sove lavi yo. Li pa gen dwa ap mache di moun Shella lougawou. Nou mèt pa touye aswè a men nap touye Témoignages vivants des frères et sœurs. Shella menm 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 Shella di Marie Michelle pa nan pil pale ak papa m se pou nou antre fons antre andan kay la pou n ay pran manman andan. Papa di pinga lòt moun yo antre se ou si w kapab se pou w antre. Kounya m di Shella bon w mèt kite l pa okipe l na pran na kout poud kounya. Kounya kisa nou fè on bon jou. Nou te gen yon boutèy dyab la te ban nou. Boutèy sa nou te mèt te debouche nan mitan konbyen mil moun. Depi vapè a pran w pa ka kanpe w ap tonbe. M di Shella n a pwale avèk boutèy la, n a pwale nan nwit. Lè nou rive, ni nou p ap fè bri, n ap fouye yon tou nan lakou a, n ap mete boutèy la, n ap kite sèl ti tou a deyò. N ap mete l bò devan pòt la, leve manman w leve, kan l ap parèt depi vapè a pran l pou l tou mouri, yo p ap wè se ou k tiye l, l ap pi bon. Li di m pa gen pwoblèm. Kounye a lannuit vre nou pa dòmi. Nou leve, lè n parèt, baryè a fèmen. Fèmen baryè a fèmen, n ale pou n ap chèche kote k gen mi nan kay la, pou n gripe mi an monte, nou monte, nou monte. Apre sa, kont pa gen echèl, pa gen anyen. Nou lage tèt nou anba. Lè nou lage tèt nou anba, nou t ale yon vye manchèt, nou fouye tou a nan lakou a. Lè nou fin fouye tou a, pou nou mete boutèy la, m pa konnen si se tande papa tande lè n ap fouye tou, n ap grate tè a. Papa ouvè pòt, papa jwenn nou nan lakou a. Kounye a se nou de k t ale, nou pa t anpil tankou lè e bann sanpwèl ap t ale a. Papa di kisa n ap fè nan lakou a lè sa a jodi a, l ap rache nou, l ap fin avèk tout bagay pase se bri a li tande, li konn se kèk bèt, men li pa panse se nou k te antre nan lakou a lannuit. Lè li wè nou rale boutèy la, kounye a li di bon pa gen pwoblèm, li di l ap rele anmwe pou li mande sekou pou li fè rache nou nan lakou a. M di mwen menm se pa mwen k vin lakay ou non se Shella ki mennen m vin fè yon travay, mwen menm si w ap rache se Shella w ap rache se pa mwen w ap rache. Shella menm di si pou rache se nou tou de pou rache. Kounye a m vin gen pwoblèm kounye a pase dyab wè moun ki mechan menm si w wè l ap fè mal l ap fè mal l ap fè mal jou pa l nan rive paske labib di sa w fè se li w wè si w pa repanti lè jou lanmò pa l rive li te mèt te detwi vi konbyen moun lè jou lanmò pa l la rive l pa janm dakò swiv yon moun ki konn ap tiye moun pou wè kite yo pran l pou yo tiye l pou wè w ap wè je l. Nou sezi. M di mwen menm m gentan met ajenou nan pye pase se Jezi lè w nan traka k toujou kanpe pou ou k toujou prezan men dyab lè yo wè w nan malè si chans pou ou ou pa mouri lè w al mande l kote l te ye li di w m pa t la non si m te la sa pa t ap pase ou pa t la men ki kote w te ye men Jezi toujou prezan Jezi pa janm pa la kounye a lè m gade m wè m apral mouri vre m di Shella m di gade kòman w vin mennen m pran lanmò la Shella sitou lè sa dyab potko ban nou pwen pou nou pa pran kout manchèt. Mesye a di li pa nan oken pwoblèm, li di se paske nou menase lavi e li vin wè boutèy la nan men nou e tou a fouye nan bò devan pòt kay li ye. Nou pa di poukisa nou vin avèk boutèy la, men depi li wè tou a fouye, li sispèk. Mezanmi mwen menm mwen m kòmanse tranble, Shella kòmanse tranble li menm. Shella di e mè sa jou a nou pa sot sa anyen nan men nou li menm kounye a e li k gen manchèt nan men l se li k an priyorite kounye a. Kounye a m di mwen menm, m di bon, se Shella k te mennen mwen, si pou tiye Shella k pitit ou, èske w te konnen? Èske m gen dwa pou m ta antre nan lakou w? Shella menm menm m di li menm li p ap mouri pou kont li paske se mwen k te di an nou vini. Kounye a li vin mete m nan pwoblèm kounye a. E mesye a pa gen lòt pwojè pou li rele anmwe pou fè moun pou nou. M di kèt, m di Shella kisa n ap fè la? Lè m wè li parèt li vin avèk kòd kounye a. Kounye a pou y mare nou. Lè m wè y vin avèk kòd pou y mare nou, sa atò m sezi kounye a. M di, e lè sa nou tou piti. Nou pa gwo, nou pa gen okenn defans nou ka fè, nou tou piti. Shella di pa gen lòt bagay pou fè, pandan misye ap mare nou, rale boutèy la, voye enpe dlo sou li nan boutèy la, pou nou ka sove. M ale nou veye vre, lè l ap mare nou, nou rete. Li di e Shella l ap mare anvan. M kite y mare Shella, m pa di anyen. N ale nou pran enpe dlo sou boutèy nan boutèy la n voye sou misye. Misye tonbe sou vant. Kote misye tonbe sou vant lan, nou gripe mi an, mwen m gentan met kò m deyò avan aprè Shella met kò l deyò an dezyèm n ale. Lè n rive kounye a m ap rakonte Jonis. M di Jonis nou manke mouri wi. Jonis di kisa k genyen? Lè m rakonte Jonis, Jonis di enben bon, si nou kontinye ale lakay paran Shella, On lè, nou ka mouri, nou ka pa tounen ankò, pa ale ankò. M di Sheila e ou, kòm se ou i ka akize, e m di Sheila sèl bagay ou fè m pa dakò, ou pa gen dwa di papa w se mwen ki te mennen w, si pou m mouri pou m mouri tou, ou pa t gen dwa di sa. Li di Marie Michelle men se nou de ka akonpli yon misyon, si yo touye m, ou pa ka di ou menm pou yo pa touye w. M di Sheila e men bon, nou p ap tounen nan lakou a ankò. Kounye a papa vin kote nou, kounye a l ay kot papa m, l ay rakonte papa. Lè ay rakonte papa l, li di konsa, pinga Sheila janm met pye devan pòt li. Menm ke Sheila te mouri, chen te manje Sheila nan lari, li pa konn Sheila kòm pitit li. Pase li konn se yon timoun li te fè, li pa t konnen li te fè yon ti dyab. Si Sheila ay chèche pran dyab li, li menm li pa konn afè Sheila ankò pase li pa t mouri, li pa t kite dyab pou Sheila. Se Sheila k konn kote li sot a dyab, pinga Sheila met pye lakay. Sheila di zafè, Johnny di zafè. Kounye a yo tou de a, yo oblije abandone kay ni manman yo, ni papa yo. Kounye a nou vin ap mache akonpli misyon pou dyab. Enben erezman, Bondye sove m, Bondye sove Dionise, Sheila menm, menm, men sa k fè gon seri de moun lè w ap preche yo levanjil, yo di w o m a gen tan, o m poko prè, wa gen tan konnen. Enben se nan kondisyon sa Sheila mouri, se nan lè levanjil yo vin lakay la, aprè tout sa k fin pase kòm gen plis ki pou yo vandredi swa si Dye ve. Enben, lè mwen menm, mwen m di, mwen menm, daprè jan m wè bagay yo ye, m pral remèt Jezi lavi m. Li di, kite l ay di dyab la sa anvan. Lè l rive la, li di dyab la sa, dyab la di, enben, ou mèt ay konvèti. Enben, nan ou mèt ay konvèti an, Chela mouri san malad. E sa k pi rèd, lè Chela mouri, nou fin tere Chela, nou jwenn zo l anba kabann nan, nan demen si Dye vle, avèk tout trip li, avèk tout tèt li, pou dyab la montre nou se li k manje Chela. Lè m wè sa mwen menm, m fè on bò, Jonis fè on bò. Lè Jonis tande m konvèti, Jonis ale, Jonis konvèti tou. Kounye a mwen menm lè m al chèche kote l ye kounye a, pou m ka pran li, pou nou ka fè menm travay ou wè Bondye ban m fè la, pase m wè s on bèl bagay. Si dyab te pran nou, pou nou te travay ansanm. Enben kounye a si Bondye pran m, Bondye pran l. M wè se t ap pi bèl bagay kounye a pou n ap travay pou Bondye ansanm. Lè m rive, li marye avèk on mesye. Mesye a s on dyak legliz mesye a ye. Li te byen avè m premye jou m al lakay la, mesye a pa t la. Kounye a dezyèm fwa m ale, lè m rive, mesye a fè m malonèt, li di o si madanm li te mouri, se mwen k t ap koz madanm li mouri. Bondye sove madanm li, Bondye pa t kite madanm li mouri, li pa aksèpte m fè zanmi a madanm li talè pou m bay fè dyab manje madanm li. M di bon, m di Bondye pran m, se akoz de jan Joniz wè m t ap viv, Joniz wè levanjil chanje m, Joniz konvèti tou. M di si m te nan dyab m pa t manje l, m pa kwè e kounye a si w kwè nan Bondye pou w panse dyab ta ka manje, e pa kounye a pou m ta dyab pou li pou m manje. Li di Joniz si Joniz byen avè m l ap tou divòse a Joniz. M di bon Joniz, mari w se pou ou, ou pa ka divòse avèk mari w pou mwen, sèl sa m ka fè m ap priye pou ou pito. Mari a pa vle l temwaye, mari a pa vle l fè anyen. Mwen menm m di Bondye mèsi, Bondye ban m yon sèvitè ki pa ban m pwoblèm nan levanjil, li di Marie Michelle, m jwenn ou nan levanjil, fè travay Bondye w, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Se sa k fè m ankouraje w, jèn fi, lè w bezwen yon mari, mande Bondye. Jèn gason, lè w bezwen yon madanm, mande Bondye. Pase gen kèk moun w al foure kò w anba l, li ka retire w nan levanjil epi li ka koz ou pèdi nanm ou. Enben, se konsa. Ou menm ki deyò a pa gen Jezi nan lavi w. Sonje se yon fen ane k ap travèse. Se lè dyab bezwen peye tout gaz, yo bezwen akonpli tout kondisyon yo. Sitou Ayiti, se lè sa pou jwenn lajan atè nan lari, tout moun bezwen gaz. Yo gen dwa bezwen peye, se ou yo chwazi pou yo pase gaz sou ou. Sonje m di w pa rate okazyon sa. Okazyon sa pa rate l, pase nan moman sa dyab pa ka sove moun, dyab pa ka fè anyen pou moun, se Jezi ki konn sove moun. M ankouraje w, antre anba zèl Jezi ke Bondye beni w. Enben pa gen kote on dyab mete w Jezi ap fè w pase kanmenm. Paske gon seri de moun yo pran foto w yay mare w ka bòkò, yay mare w nan pye bwa pou w pa janm anyen. Ou konn ap redi travay. Mèsi paske w fè chwa de nou, si w renmen travay la pou ankouraje nou, abòne, like, epi kite yon kòmantè, pa bliye envite yon zanmi, yon fanmiy ou pase sou chanèl la.